Bonjou, bonswa tout moun. Nou sou Solèy Lakay, nou sou Radyo Tele Lakay, eskize m. Jodi a nou gen yon gwo potorik gason ansanm avèk nou. E nou sonje semèn sa se yon semèn vodou paske nou gen premye ak 2 novanm ki pral rive sou nou la a. Gen anpil anpil seremoni vodou. Nou egzakteman nan depatman Nòdès, nan zòn Prevwayans. Nou pral fè yon ti chita, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk, m kwè se sipèvizè Wayòm Vodou an ki vin vizite depatman Nòdès nan kad yon aktivite vodou ke Manbo Jacques Sina òganize, ki te kòmanse depi 19 oktòb. Anperè, kòman sa ye? Trè byen. Trè byen. E pou m kòmanse seyans lan ansanm avèk nou, e non pa m se Gilles Pierre Louis, sipèvizè nasyonal Wayòm Vodou Dayiti. Mwen soti nan depatman de Latibonit, m ap viv nan komin, nan vil Senmak. Men, nan peryòd mwen, e depi 2017, m ap vin nan vodou, espesyalman nan Nòdès, men m fè plizyè komin e o nivo depatman an. Nan plizyè komin ou fè, sipèvizè, ki konsta ou fè sou vodou a nan depatman Nòdès, kontrèman a lòt komin ou fè deja yo? Mwen fè plizyè depatman, se yon sèl depatman mwen pa fè, etanke sipèvizè Wayòm Vodou Dayiti, m pa fè depatman Grandans, men m fè toule lòt, tout depatman yo nèt. E mwen menm, m te pran 3 ou 4 depatman anndan vodou a k ap fè vodou san ipokrizi, san diskriminasyon. E espesyalman Nòdès, se yon kote lè m fèk vini, 2017 mwen vin nan vodou, se yon bagay mwen te renmen. Men, lè w vin gade twòp moun fè inyoran nan vodou a. Vodou a se yon gwo bagay li ye, men anpil vodouyizan, ongan, manbo pa konn sa k vodou a. Yo chita anndan badi yo. Y ap rele lwa, men yo kwè nan Jezi, yo di gen Jezi. E m konn se pa yon bagay ki egziste nan lavi. Yo pot Jezi ba ou pou w rayi vrè kilti w la ki se idantite w, ki se vodou. E nou menm sipèvizè nasyonal Wayòm Vodou Dayiti, nou ka pale egzanp nan peryòd Gede, nou konnen Gede avèk Bwav se yon sèl antite yo ye, se sa k fè yo di w lè w nan Gede, gen Gede Nibo, gen Gede Tonè, gen tout Gede yo, se yon skòt Gede a ye. Men, nan konsta m fè Wanament, Wanament toujou atire m pou m vin nan vodou. Paske m poko gen 1 an mwen byen a manbo Jaksina, mwen vin nan vodou la, nan Prevwayans ki andeyò komin Wanament. Lè n konsidere vodou an ki se kilti nou, sepandan, ki ap trennen pa rapò a yon labib, eksetera. Men kisa ou menm ou kapab di avèk moun yo ki on ti jan konfonn vodou kòm kilti, oubyen vodou kòm kilti avèk labib oubyen relijyon moun yo ap pale a? Èske vodou an an reyalite se yon relijyon oubyen kisa? Vodou pa relijyon. Vodou se yon enstitisyon ki an santral. Se sa k fè egzanp m ap ba ou, Wayòm Vodou Dayiti reyini pou wè nenpòt 7 a 800 mil, 1165 gwoup ki anndan wayòm nan pou fè fowòm nan. Lè yo pale w de Bib, sa k Bib? Se nou menm. Vodou a se vrè kilti nou. Se li ki te delivre nou. Se li ki te retire nou anba blan kolon ki te vin bay ti peyi sa. Paske nou menm Ayisyen nou se desandan afriken. Men ti peyi sa pou nou te jwenn libète l, se vodou ki te bay li. Gras a vodou, nou te genyen l. Malgre jiskadojou gen yon ougan ki pa konprann ki di gen Jezi. Non. Se yon aktè. yon Britanik ki te montre yon fim, yo di w Jezi ap tounen. M ta renmen yon moun poze m yon kesyon la, kèlkeswa moun ki m ap poze yon kesyon, kèlkeswa moun ki vle reponn li pou l di m kilè Jezi te fèt. E a ki laj Jezi mouri, e ki kote Jezi antere, nan ki ane l te mouri. Antanke vodouyizan oubyen moun ki di k ape itilize, pratike vodou, kisa moun yo menm dwe kwè ant vodouyizan kòm kilti oubyen ant relijyon moun y ap pale a? Kisa moun yo menm dwe kwè? Ki diferans ki gen ant vodou avèk kilti n ap pale, avèk relijyon, eskize m, ant vodou avèk relijyon? Kisa moun yo dwe kwè pou yo konprann kòm diferans ki genyen an? Gade, la relijyon yo pote ba nou an, se pou fè yo, se pou ka fè nou sòt. Men nou menm vodouyizan k ap fè vodou. Pa gen yon Ayisyen ki pa vodou. Menm si w wè nèg la di w li gen legliz, se pastè, pa gen yon Ayisyen ki pa vodou. Se avèk vodou nou te pran nesans nou. M ta renmen pou yon moun ta di m nan ki ane Jezi mouri. Sa mwen m vle, kèlkeswa moun nan pou l leve defi a devan m. Non men m ka konnen, egzanp, Abò gen radyo peyizan ka pral fè yon deba de dizè, de uitè jiska midi pou pale de vodou. M ta renmen yon relijyon ka pèpè sa, sa yo rele levanjil la. Yo di w Jezi ap tounen an, m ta renmen pou yo ta fè l menm jan konsa tou. Kòm n ap tou antre nan Gede, Kisa Gede a ye menm kòm nan vodou? Gede nan vodou, Gede se mò. Men nou vin atire mò yo ki vin tounen lwa. Wè mwen menm lè m mouri, m ap tounen yon lwa, m al danse nan tèt yon moun. E chak moun wè ki gen lwa la, se yon mò ki tounen yon lwa k al danse nan tèt moun nan. Egzanp, manbo Jak Sina. Wè k manbo la, se pa li ki te manbo, se papa l ki te oungan nan bitasyon an. Ou wè l bay yon manje aswè a, se fò tout moun wè se yon manje kreyòl li bay. Poukisa moun yo di labib la di lè se mò yo ansevele mò yo epi nou menm nou di konsa mò yo gen espwa toujou mò yo gen lavi nan yo poukisa nou menm nan vodou se sa nou di? Tande mwen menm, mwen menm pèsonèl kap pale avèk nou la, mwen m gen espwa nan mò yo. Mò yo m konnen pap tounen, yap tounen espri vin pale avèm. M pap wè mò ankò non, men espri ap vin pale avèm. Mò sa k ale a. Lè w di espri pou yon timoun k ap al viv videyo sa a, gade videyo sa a, lè w di espri, sa sa vle di menm? Espri se yon lwa. Se lwa sa yo ki jayi, ki ba nou fòs, enèji, ki met pisans nan nou menm k ap pale la. Ann travèse yon lòt kote. Ou di w se sipèvizè Wayòm Vodou Dayiti. Wayòm Vodou Dayiti, kòm nou konnen gen ministè dè kilt ki kowòdone oubyen kwafe kesyon relijyon oubyen kilti ann Ayiti. Ki rapò ministè dè kilt genyen oubyen ki fòs Wayòm Vodou genyen nan chwa ministè dè kilt ap fè aktyèlman la yo pou mete moun, retire moun epi pran pozisyon nan desizyon k ap pran nan peyi a? Se yon kesyon dirèk ou poze m ap reponn li dirèk tou. Wayòm Vodou Dayiti rekoni pa Leta ayisyen depi 23 septanm 2016 anndan ministè dè kilt ki ba l tout papye legal li kòm yon enstitisyon ki pou sèvi sou le teritwa nasyonal Dayiti. E Wayòm Vodou Dayiti resevwa sibvansyon espesyalman, se pa wa sèlman non, gen dòt ankò pou nou ede pitit vodouyizan ki al lekòl yo. E nou fè sa, sa k pako jwenn, y ap jwenn kanmenm, paske li gen dwa pa an kantite, sa k genyen an, men nou genyen pou n rive sou tout depatman yo. Kòm ou nan Nòdès nan moman an, sipèvizè Wayòm Vodou Dayiti, èske ou gen, w ap gen posiblite oubyen w ap fè chwa patisipe nan emisyon spesyal sa a? Dayè, genyen Kilti Lakay, se inik emisyon ki gen rapò avèk kilti ki fèt sou radyo Vwa Peyizan Nòdès ki pase chak samdi 8 è pou 10 è nan maten e ki fèt, ki pral fèt samdi de fason trè spesyal. Èske ou bay oditè ki pral swiv ou la yo e garanti ke w ap patisipe nan emisyon sa a samdi 8 è jiska midi sou antèn 87.7 FM Stereo, Radyo Vwa Peyizan Nòdès, pou nou pale, pou nou kontinye pale kilti. Èske w bay oditè yo garanti sa a? Non. Kisa ki yon moun? Se wi a non. Manbo Jacksina envite m nan fèt li k ap kòmanse 19, k ap fin le 30. M te di Manbo Jacksina m ap vini le 20, le 20, jedi ki te konbyen? Jedi 23. M ap vin nan fèt li. Men m ap vin jedi 23, m prale jedi 30. Pase poukisa? M pa gen tan. Ou wè pandan m la, y ap rele m. M gen gwoup koral mwen k ap fete le 11 novanm. Menm lèt yo poko sòti. Premyèman, w ap ban m, n ap kowòdone nimewo nou, n ap fè echanj telefòn e radyo a, menm si w ap pran m an liy, m ka patisipe avèk ou nan yon deba avèk radyo a. Men pou samdi, non pa, m pa vle pou pyès moun gen espwa yo ka jwenn mwen nan emisyon an. Ebyen, li raple nou, raple nou non an ankò tanpri. Non an se Jules Pierre Louis, sipèvizè nasyonal Wayòm Vodou Dayiti. Jules Pierre Louis, nou t ap pale avèk li, sipèvizè nasyonal Wayòm Vodou Dayiti. Sepandan, pwochèn fwa mwen gen Jules Pierre Louis, m a pral fon ti kesyone li sou de plizyè kou Wayòm Vodou Dayiti pran nan Wanament. Petèt, moun ta pale de Ibreyis, Ibreyis ke ou konnen, men ki tonbe britsoukou, nou ta di w sa sa yo vle di, sa sa di pou nou. Gen de lòt moun ankò tankou, gen plizyè, gen plizyè. Men n ap vin sou sa. Mèsi tout moun avèk ki t ap swiv nou sou chanèl sa a, Radyo Tele Lakay ki te nan Prevrayans, lakay Manbo Jaksina, nou t ap fon ti pale avèk Jil Pyè Lwi. Sepandan, nou toujou nan lakou Manbo Jaksina e n ap kontinye pale avèk de lòt moun pou nou kontinye gade kisa vodou an ye. Kisa vodou an ye tout bon vre? Èske vrèman se kilti nou oubyen se yon bagay yo pote ba nou, menm jan yo pote relijyon avèk labib? Swa nou ta di an 1600 e o dizuityèm syèk, avèk wa Konstanten, ki bay nou legliz katolik, epi pita, k apral bay nou legliz pwotestan, epi finalman, yo pran tè nou, yo bay nou labib. Yo pran kilti nou kòm vodou, yo bay nou relijyon katolik, relijyon pwotestan, epi jiska mentenan nou menm nou pa konn kote nou ye, kote n pa ye. Mwen panse se enpòtan pou chak moun ki pral gade videyo a, tande videyo a, omwen yo on ti jan al gade, tounen nan rasin nou pou n wè ki kote nou soti. Nou se desandan de Lafrik. Nou se desandan lè Taynòs. Nou se desandan lè Endyen. Ebyen, otomatikman ou se Ayisyen, ou ne vodouyizan. Sa vle di mwen m se vodouyizan ne, Pyè Lwi se vodouyizan ne, lòt kameramann, Emanyèl, e tan dotr, tout lòt moun ki la yo se vodouyizan ne, nou gen enterè pou n fon tounen nan rasin nou, pou nou wè vrèman nou gen enterè pou nou bay kilti nou valè, pou n valorize kilti nou. Mèsi tout moun ki t ap fè ti echanj sa a, yo rele m Félix Bertrand.